figi m nan reyinyon pou montre m ke ou pran Petòm. E ou menm ki pran Petòm avèk tout machin ou endui an erè wi Polidò. Jounen jodi w ap vin pale nan figi mwen. Ban m degaje konsyans mwen pou ou. Ou kanpe nan figi m pou imilye m. Ou sonje? Ou kanpe nan figi m pou imilye m kay Mèt Mani. Ou fouye men nan valiz machin ou w ap retire fich gaz nan figi m. W ap retire fich gaz pa bò de je fin ba ou. Pou kraze batay polis la jounen jodi a. W ap fout vin nonmen non m. W ap vin di m konsa o si Yanick konnen w s on move grenn. Wi w s on move grenn. Bann malfektè. Nou te fout bezwen pou polisye wè w vini an. Nou te fout bezwen sa, nou te bezwen pou Pascal te libere, bann satan, bann malfektè. M fout rayi nou wi mwen menm. Pa nonmen non m pa fout an afè avè m. M pa fout on moun ki lach, m pa janm kriye pou moun. E nou menm trayizon nou ki fout fè m kriye nan lavi m. Paske mwen menm m te gentan wè lavi polisye t ap chanje, bann kriminèl, bann malfektè. M fout rayi nou. Epi apre de jodi Polidò pa janm pèmèt ou nonmen non m ankò, ni ou menm ni Wedna m pa fout vle non m sot nan bouch ou. Ni ou menm, ni Wedna, ni Huguens Rama, ni Adema, ni Jeremi. M pa vle nou fout nonmen non m ankò. M fout rayi nou, m di nou sa deja. E nou p ap janm zanmi m, m p ap janm bezwen nou kòm zanmi. Paske nou fout fè polisye soufri. M fout rayi nou. Pa fout nonmen non m ankò. Eskize m lasosyete k ap tande m paske m pa yon moun ki konn abitye nan rele fout sou moun nan figi moun. Zanmi w, m te zanmi w nan kisa m te zanmi w lan? M pa konn zanmi moun ki nan vye aktivite louch w ap vin di m sesi w ap vin di m sela. E pa ou menm ki te kanpe bò poto limyè a devan mwen ansanm avèk tout saj ansanm avèk tout kalo ou te di konsa ke Wesson Jeudi te ba w 200 mil goud, ou pran 200 mil goud la w peye kay ou avè l, ou peye kay pou madanm ou avè l, w ap vin pran pòz ou la. W ap vin pran pòz ou la. Kisa w ap vin di nan figi moun? Jis repliye w, jis rekonèt tò ou, ke tout sa w fè, tout tenten w fè, w ap eseye pran tout kilpabilite w yo, w ap voye yo sou do moun, se moun ki fè pou ou, se moun ki pa fè pou nou. M p ap kite gwoup sa pou nou non. M p ap kite l pou nou paske nou wè m kite tout lòt gwoup yo pou nou, m p ap kite gwoup revòlte a pou nou. Ou di m konsa ou te gen kontak Palè Nasyonal ki di w konsa si w pa poze w ap viktim. Ki moun ki pa t ap viktim? Ki moun ki pa t ap viktim Polidò? Ki moun ki pa t ap viktim? Ou wè ban m yon ti pawòl. Moun k ap goumen, ou konn ki moun ki goumen frè m? Moun k ap goumen se moun ki di tèt li nan goumen gen lanmò, nan goumen gen prizon, nan goumen gen egzil. Depi w pa ka di tèt ou sa, ou pa ka goumen. Si w pa poze w, w ap mouri. Mwen menm, e mwen menm, yo pa vin touye m mwen menm. Anben, ou kanpe twò ta, Polidò. Ou kanpe twò ta. Paske ban m di w ti pawòl. Si lè m te anndan sendika, m te kanpe, m te menm di konsa ke fò nou kanpe pou nou voye Normil Rameau ale, fò nou kanpe pou nou voye moun sa yo ale, Leta ale. Nou tout t ap kanpe kont mwen, nou t ap di konsa, se bagay politik mwen m ap regle. Se sa nou t ap di, paske se sa nou abitye di. M t ap regle l? Kisa k fè m, kisa k te pwouve nou ke m t ap regle bagay? Ki bagay politik pou te kisa? Ban m yon segonn. M desann machin nan, chofè a anndan machin nan, m desann. Ban m al, ban m travèse lari a. Ok. Al yon lòt kote. Yeah. Mwen, ban m di w yon bagay. Mwen, m poko janm konnen, m poko janm konnen m negosye anyen sou do SPNH pou m pran kòb. E pa la m ye avè w. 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 Mwen menm si gon moun ki pa manyen lajan nan SPNH se Joseph Yanick li rele. E pa la m ye avè w. Mwen toujou di m bay Yanick rezon dèfwa. M t ap swiv pou m wè ki jan nèg sa yo kanpe avè nou, si se movèz fwa oubyen si se mechan yo mechan vre. Mwen fini pa wè nèg yo e mechan yo mechan vre. Se sa yo benefis di tout. Lè m wè nèg sa yo ap rele m, ap fè m konprann yon seri de bagay. Ki nèg? Ki nèg w ap pale? Lè m gade m wè nan kaka nèg yo ap pase tout moun vre. De ki nèg w ap pale? M pa t janm pran anyen. Nèg tout, yo tout nèg. Keswa Ramo, ni minis, ni sa, lè m gade m wè nan kaka nèg yo ap pase tout moun. Ah men m pa t di nou sa? Èske m pa t di nou sa? Jounen jodi a se pou nou gen konsyans pou nou di wi m te pale. Èske m pa t di nou sa? Lè ah se sa cheri. Mwen. Non men mwen al twò fò. Olye m monte twò fò, li te twò bonè pou al fò konsa. Gade fè respè w fout Polidò. Fout avèk te twò bonè w la nan goumen kan fout gen twò bonè ladan l. Kan fout gen twò bonè ladan l. Bondye ban m yon je anplis nou pou m wè. Pou m wè. Jounen jodi a Polidò nou fè mal anndan sendika nou fout fè mal. Nou fout fè mal paske se nou menm jounen jodi a ki koz polisye ap soufri. Nou fout fè mal. Paske mwen menm mwen te gentan wè, m te gentan wè nan ki sans batay la prale. Nou fout fè mal. Nou fè mal. Franchman nou fè mal. Nou fè mal paske toutan nou pran plezi nan bare yo. Mwen di w nou gentan pran linye politik la twò dirèk, twò bonè. Twò dirèk nan kisa? Twò dirèk nan kisa? M te fout gen kandidati m te pral poze. M apateni avèk yon. M pa pa nan yon pati politik, m apateni avèk yon enstitisyon. Nan pati? Nan ki pati m ye? Nan ki pati m fout ye tonnè? M fout nan pati? Nan ki pati m fout ye? Nan ki pati m te fout ye? M pa di w nan pati politik te ye. Tande sa m di w, pa benyen kriye. M pa di w nan pati politik. Men ou menm ou te gentan gen yon linye politik w ap swiv. Linye politik kisa? Linye politik pou polisye viv byen, Polidò. Linye politik pou polisye viv byen. Wi, se sa l ye, Polidò. Linye politik pou polisye viv byen, pou polisye sispann mouri, Polidò. Se yon ekip nou fè. Nou fòme yon bèl ekip. Se mwen ki fòme ekip mwen, m konnen m fòme yon bèl ekip. Gen bon jwè, bon jwè. M konnen, m kwè nan ekip la. Kounye a sa k vin rive? Il arrive que bon, kote w pa dakò a pozisyon m, m pa dakò a pozisyon w. Ki pozisyon m te gen ou pa t dakò a? Ki pozisyon? Ki pozisyon? Polidò, wè, ke Bondye retire lavi m, retire lavi politik mwen. Tout pozisyon m se te pou. Son bagay politik li ye. Konsistans. Ki pozisyon m? Ki pozisyon m? Polidò, wè, ban m di w ti pawòl. Wè, sa fè m mal maten an. Franchman. Y ap fè sa mal, y ap fè sa jabi. Mwen fè sa Jabi. Mwen menm, nou pa janm konprann mwen non. Mwen anpil polisye gen dout sou mwen, yo pa janm konprann si ke mwen menm, mwen se yon atou pou yo. Non, non, Polidò, ban m di w ti pawòl. E pa konprann yo pa konprann. Men poukisa tou chak lè m manyen yon dosye nou te konn kanpe anfas mwen, apa jounen jodi a nou wè dosye a tounen nan bounda nou ankò? Nou pa wè l tounen nan bounda nou? Lè w te vin avèk slogan an wè l sa a, anpil bagay yo wè sa wi. Sa pa kot Petòm jodi a. Li te gentan ale, Petòm banm manti, machin banm manti, Petòm, mwen menm kap jere Petòm kap bay Petòm pòs, Petòm chanje dosye l, rezoud pwoblèm li avèk enspeksyon jeneral. Mwen menm m pat nan yon reyinyon avè nou depi 6 janvye m pat di n gen pwoblèm avèk enspeksyon jeneral. Enben banm di w ti pawòl. Poukisa Polidò ok banm di w ti pawòl. Enben. Feblès yo pide feblès yo mwen m pa gon goud. M gen randevou avèk Ramo pou m pran lajan m pa janm pran yon goud nan men l non mwen menm. Paske si m te fè l, li t ap di konsa, lajan m ta pral fè fè avè l yon bagay, Anben se sa m ap di nou. Lajan m ta pral fè yon seri de bagay avè l, li ta pral di konsa pou m bay pwovnans lajan an. Si m te pran lajan an. Anben se sa m ap di nou. Lè m te konn di nou non pa al chita Polidò, ban m de ti pawòl frè m. Lè m te konn di nou pa al chita, pa al chita avèk Ramo, e paske m konn ki moun Ramo ye, l ap itilize nou. Mwen menm Polidò tout kè m, tout lavi m se te pou polisye, lavi polisye chanje. E Polidò m te santi m gon fòs, m te santi m gen grenn nan mouda m pou m konbat leta sa avèk tout fanmi Ramo. Tonnè boule m te gen fòs, men si nou te deside kanpe nan do m, ayayay mwen lè konsa malpwòpte sa yo pa t ap nan figi moun. Bon pakèt leson, bon pakèt leson. Kèlswa ni lanmou, ni lanmen chak grenn moun nan sendika, ni lanmen Gogo, ni lanmen Adema, ni lanmen Saj, ni lanmen chak grenn moun. E lè m di w leson an pa pase leson negatif non, kèlswa pozitif ou negatif. M pran leson nan men chak moun. A moun mwen chita, moun mwen rankontre, m konprann Ayiti, mwen wè meyè solisyon e jan w wè m kanpe a la. Anben, ou kounye a nou ban m rezon lè m te di nou lè nou gen pou n wè l nan n ap wè l ta. N ap wè l ta. M ba w rezon, men tou kòm gen bagay m pa t janm ba w rezon sou yo. Kisa w pa t ban m rezon de yo? De kisa? Pi gwo bagay mwen rayi avè w mwen menm, se lè w met polisye anfas ekip la. Ah! Polidò, ban m di w ti pawòl cheri. Kòman pou m pa met, tande, tande m, tande m. Polidò tande, tande Polidò, tande m Polidò, ban m di w byen. E sa k pwoblèm nou avè m, anben ban m ba w yon ti bagay cheri. Lè mwen menm mwen gen 3 je pou m wè, nou menm nou gen 2 je pou nou wè. Lè mwen menm mwen santi ke bagay yo ap vire mal, se alankont de nou menm ankò cheri. Li fè m mal, epi pou m wè se pwòp nou menm ankò k ap kanpe m nan travay mwen. Oh, kòman pou m fè, kòman pou m fè n konfyans, paske chak sa m wè. Polidò, ou wè m chwazi voye voice, jis paske pou pa gen dout ke se mwen menm. Pa nonmen non m tande, m pa temwen pèsòn moun. Dayè depi m timoun piti, m paran m pi gwo baton yon moun te ka pran nan kay la se lè w ap bay manti. M tande w di konsa ke pou m mande si w se yon move grenn. Sa m ye pou w? Kote m konnen w? Se SPNH ki fè m konnen w, m pa konnen w. Yo toujou di on reconnaît l'arbre à ses fruits. Mwen menm swivan aksyon ke w poze anndan SPNH la, swivan jan ou menm otè entèlektyèl ki kraze SPNH la jodi a, m ka di ou koupab wi. Ou koupab e w se prensipal koupab. M tande w di konsa ke ou gen anpil foto screenshot ke w ka lage, si w lage yo, mouvman ap tou kraze. Nan kisa mouvman ap tou kraze? Ou pa t travay deja pou l te kraze? Se ou menm wi ki travay, ki fè kolòn ou, ki fè ekip ou anndan SPNH la, ki kraze SPNH la, ki mete SPNH nan sa l ye jounen jodi an. Ou bliye jou reyinyon, lè m chita anba, e nan kay mèt Manyi ansanm avè nou m ap fè reyinyon. Mwen di non, piga nou fè rankont ansanm avèk moun paske nou poko legal. Ou pase anba anba a inè di maten w al fè reyinyon ou menm Jeremi avèk Adema ansanm avèk Wedna avèk tout Gotchenn. Pa fè m pale tande, pa fè m fè kòlè tande, nou fout deja touye m la deja avèk strès deja. Pa emède m tande. Pa emède m, m pa konn nan voksal moun ansanm avè yo. Depi m leve m se yon fi ki modès. M pa janm nan okenn tenten sal, okenn bagay louch avèk moun tande. Nou met dlo nan yeux m, nou trayi moun, nou fout moun nan prizon, epi jounen jodi an la nap vin nap vin kose kò nou, nap vin pran pòz moralis nou la. Ki moral nou genyen? Si nou te gen moral nou tap gen konsyans de jan polisye san polisye koule, si jan polisye madanm yo, pitit yo manke kite yo, abandone yo poutèt goumen sa, epi jounen jodi a se sa nou bay kòm rezilta, wap vin nonmen non m, wap vin di m ou son move grenn, wi ou son move grenn. Nan vi a pa gen anyen ki plis ke yon moun ki rekonèt tò l. Bon w gen tò, ou konnen se ou menm ki koupab vrèman epi kounye a w ap vin lave tèt ou, w ap vin kòmandirè sa. Nou fin fè voksal nou epi w ap vin bat pou lave tèt ou. Tout sa k ap rive la se fòt ou wi Polidò, paske se ou menm ki fout otè otè entèlektyèl lan. W ap vin pran pòz inosan, w ap vin pran pòz sesi. Nou fout met dlo nan je m jounen jodi a poutèt polisye, poutèt polisye k ap soufri wi.